Ou pa ban mwen l sinon. Pati m ta pral pati menn, w ap antre menn. Epi wè la byen jwi. Ap antre menm. Chita non. Chita, ki bò w ap chita? Dè kòb mwen vini baz. Sou chèz la menn. Dè kòb mwen vini brother. Baz kòb mwen brother. Ah, a pa ofri anyen menn, m pa jwenn travay. Peyi pa ofri l anyen. Ebyen bay mwen te lè kou nou di konsa baz. Chak jou leve w chita moudou lakay ou, kou nou ap di m peyi pa ofri w anyen. Hein? E dezon genyen? De pou yo wi brother. Pou ou menm si m te gen kòb la menn, m pa t ap peye w li menn. Sa w ap di a pa gade m brother. Yo atis lajan m bezwen frè m. Ebyen sa pou m fè la? Sa pou fè la? Talè ou pral gentan konn sa pou fè baz. Talè ou pral gentan konnen brother. M pa kwè w move moun pase sa menm. M pa kwè w move moun. Wè jodi a wè jodi a baz se dènye jou patnè. Wè jodi a ou gen 2 chwa. Se swa ou banm kòb mwen atis, swa patnè m wè vi sa patnè m m fè w bal like nèt. Sèke baz. Yo! Bon m pa gen kòb la, m pa gen kòb la sa pou m fè menm. Sa zòzò ban mwen. Se dènye jou. Yo atis m prese brother, yo nan atis, ann ale, ann ale, ann ale. Non men m pa gen kòb la menm. Yo, talè banm di w. Sa vle di baz. Ou pa peye m pa peye. Eseye konprann mwen menn, eseye konprann mwen menn. Sa m di mesye, sa m di mesye konprann mwen baz. Yo! Baz, mwen jodi a la, ou gen 2 chwa brother. Se swa pa ban m kòb mwen an brother, se swa atis mwen m gaye kako atè a la rapid. Pran telefòn nan men. Sa m fè telefòn nan? Men wè sa? Ale, yo rapid brother. Yo men, silteplè men. Atis pa cho brother, pa cho, pa cho. Silteplè men, m pa gen kòb men. An m wè ti figi la menm. Gen pwoblèm la. Yo, m konnen men, m konnen sa fè dezan depi kouzen w lan tounen, men pa di men sa k ap domine w toujou menm. Menm pwoblèm nan. Sa k pase, sa k pase? Yo, se son kouzen m renmen anpil menn. Yo, m konn sa, m konn sa menn. E nèg m toujou pataje ide m, lè m bezwen menn, m p ap ba w manti, depi m bezwen yon bagay menn, kouzen m mèt pa t genyen l menn. Fò l chache yon fason kanmenm, li mèt nan bwa, fò l chache pou l ban mwen menn. Ok. M sonje. Bay fason pou kouzen m nan moun konsa menn. M sonje m pale ansanm avè w de sa menn. M di w ke sa ou pa dwe bay sa twòp pwoblèm. Sa gen dezan, m panse ou te ka gentan bliye sa menn. M pa wè pou ki rezon w ap bay tèt ou tout pwoblèm sa menn. H, gen de solisyon. Se swa m vanje, m mouri, oubyen m vanje, m viv toujou. Kounya, kisa w ap pale la? Pa gen lòt solisyon. Ban m esplike w yon bagay. Malgre lapolis te sou dosye a, pa gen anyen k regle, yo pa ka jwenn koupab la. Men m pa wè pou ki rezon w oblije vanje men. Lapolis gendwa pa ka jwenn koupab la, mwen menm mwen ka jwenn koupab la. Poukisa? Poukisa w pral riske vi w pou yon bagay konsa? Pou mwen menm, lanmò se yon pèfeksyon li ye menm. M pa gen pwoblèm pou m mouri dèyè kouzen m nan non, H. Wè, vanjans w ap pale a, ou konn sa trè byen. Toutan m ap pale ansanm avè w, m di w vanjans, se Bondye ki bay. Men li di nan Detewonòm 32, swa vèsè, bon m pa sonje ki vèsè. Li di, À moi la vengeance et la rétribution. Nan pasaj la, li esplike ke vanjans pa fèt pou nou, se Bondye ki bay jistis bay. Si ke leta oubyen ou pa ka jwenn jistis nan peyi w la, remèt Bondye dosye a epitou Bondye ap fè tout bagay pou ou menn. M pa wè pou ki rezon ou di ou pral vanje kounya, si w pral vanje yon moun ki te touye frè w kounya ou pral nan al nan prete zam nan fè tenten. Wi, sa w di la menm. Prete zam nan sa yon bagay nòmal li ye menn. M ka bezwen zam. Depi pou m fè yon aksyon m ap jwenn zam prete wi menn. Men kouzen men m ap vanje pou kouzen m nan menn. Yo, mwen, wè, san vou kache menn, m pa wè anyen m ka di ankò menn. Paske ou s on bon zanmi pou mwen menn, m pa vle pou w ale antre nan bagay ki sal epi tou pou yon bagay rive w menn. Kòman m Èske pa bon zanmi m ou ye? Wi, m se bon zanmi w. E menm jan tou menm aksyon te ka rive w tou m vanje pou w tou menn. E pa vre. Vanjans lan ou konnen m pa dakò l. Jistis avèk vanjans se de bagay diferan. Sa di kouzin nan gen 2 zan depi l mouri. Ban m di w bagay Acha. Deja yon peyi deja an boulvès deja. Yon pakèt vye polisye nan yon peyi, ban m di w. Jovenel gen pou l ale. Opozisyon ap bay pwoblèm. Epi tou w panse m pral jwenn jistis avèk peyi sa jan l ye la? Kòman m pral jwenn jistis sa la menm? Yo, ban m di w. Antouka, ban m di w bagay menm. M te deja gen yon pakèt nèg sou dosye a deja. E mwen y ap tann. Imedyatman m pa konnen. Depi yo toujou sou sa H, e vanje m ap vanje m fini menm. M ap vanje pou kouzin mwen. Yo, ou derefize tande m. M konprann ke nou nan yon peyi ki pa twò nòmal. Kidnaping, prezidan gen pou l ale, opozisyon ap bay pwoblèm. M remake tout boulvèsman peyi a gen. Malgre tout sa yo, men fò w konnen gen yon Bondye nan syèl la menm. Yo toujou di, jistis Bondye se kabrèt bèf li ye. Sa vle di w ap jwenn jistis ou kanmenm, fè l konfyans, epitou w ap jwenn jistis ou menm. Bon, jistis Bondye kabrèt bèf li ye, li pa prese. Jiskilè m va jwenn jistis sa la? Men lè mwen t vanje pou tèt mwen, m vanje m fini H. M gentan konnen m poze a tout bagay. Yo, franchman menn, m poko, m pa wè anyen pou m di w pou m eseye konvenk ou la non menn. Ou pa ka konvenk mwen nan anyen non menn. E vanje m, e sa, e pa patnè m ou ye? Alo? Hein? Tout bagay daplon. M pap ka rete non menn. Sa k pase, sa k pase? M resevwa apèl, m pap ka rete menn. N ap pale menn. Kisa, kisa nèg yo k rele m la, nèg yo k rele m. N ap pale menn. Yo, yo. Non. M pap ka rete. N ap pale menn. Yo, ou sonje m di w pa al foure nan bagay ki pa pou menn. Non, m pa bezwen pè. N ap pale, nèg yo k rele m la.